gen gwo goumen, nèg 5 segond yo, baz Izo a goumen pou fanm. Sa vle di se gwo koze, e a fanm ou te a Izo a la, nèg yo bat Izo pou fanm nan. Gwo koze k gen anndan vilaj la la wi. 3000 moun kanpe flat. E gwo koze k gen anndan vilaj la la, Izo goumen avèk nèg 5 segond yo pou fanm. Izo 6 Village de Dieu goumen pou fanm ki te nan men Izo a. E gwo goumen, Izo lage nèg nan pisin, yo lage Izo nan pisin. E gwo koze k gen anndan vilaj la pou fanm. Sa vle di nèg 5 segond yo la goumen pou fanm. E nèg yo pa konn fanm, fanm ap pale anglè a nèg yo, nèg yo pa konn kisa fanm ap di. Kounya la, se gwo koze mesye. Fanm ap pale, fanm ap pale anglè a nèg yo, nèg yo pa konn kisa fanm ap di, nèg yo menm se voye kòb anlè san rete, nèg se voye kòb san kanpe, nèg pa konn si fanm mande kòb, si fanm pa mande, nèg ap voye kòb. Nouvèl ki vin jwenn mwen la, yo di jeneral la fache. Izo fache, Izo goumen, yo lage Izo nan pisin nan, Izo manke mouri nan pisin. Mezanmi, e pa ti koze k gen anndan vilaj la non. E pa ti koze, e pa ti koze, 3000 moun kanpe flat. E sèl nou k ka fè sa yon mardi. E pa ti koze k gen anndan vilaj la non la. Nèg yo pa konn fanm, nèg ap goumen pou fanm, Izo fache, Izo tire, nèg ap tire pou fanm. Men pwoblèm peyi a, men pwoblèm peyi a, men nan kisa peyi a tonbe la, kounye a nèg yo gen fanm. Anndan vilaj la la, Izo pa gen pwoblèm nenpòt 30, 40 fanm blanch non. Anndan vilaj la la, dosye k vin jwenn mwen la, Izo pa gen pwoblèm 30, 40 fanm blanch non. Ap kriye pou atis mafya wi. Antouka papa, antouka, antouka, men pwoblèm peyi a, men pwoblèm peyi a, men kote bagay yo rive la. Nèg yo la ap goumen, te gon video ki tap moute la, nèg yo goumen pou fanm nan baz 5 segond lan la. Izo manke mouri, Izo tonbe nan pisin, gon nèg ki fout Izo yon wozèt, Izo tonbe nan pisin nan. Jeneral wi, nèg yo ba jeneral lan wozèt wi. Jeneral lan manke mouri papa. Poukisa pou fanm? Anndan vilaj la la, tout tan nou tande ap pale anpil, leta pran se, nèg yo ap pran plezi yo. Kounye a se mwen menm, kounye a se ti mwen menm, kounye a se ti mwen menm nou, kounye a se ti mwen menm nou rayi. Antouka, Bòs Nono atakan jilèt, ouvè kò kale kò mèt cho, toutan gen tan gwo mèt cho sa, gwo mèt cho ye. 3000 moun kanpe flat. Sa vle di gwo nouvèl ki vin jwenn mwen la, Izo gentan marye la, Izo sou rezidans wi. Nouvèl ki vin jwenn mwen la, se amerikèn nèt ki ta nèg yo la. Pi fò nèg 5 segond la gentan sou rezidans wi. Nèg yo marye wi. E marye fanm te vin marye a nèg yo la. Antouka, manman dosye sa yo, Ti Pòl Demesmin mèt cho, ouvè kò kale kò w, ou tounen lakay ou. E la, nouvèl ki vin jwenn nou la, Nouvèl ki vin jwenn nou la, Izo sou rezidans, pi fò nèg 5 segond la sou rezidans. Pil fanm wè ki te antre, se marye yo te vin marye a nèg yo. E pa video ki ta fè, nèg yo marye, nèg yo sou rezidans wi frè. Men pwoblèm peyi a la, tout nèg baz 5 segond la sou rezidans. Izo marye, Izo fè tout nèg yo marye. Tout fanm ki te antre la vin marye yo vin marye a nèg yo. Kasi cheri, ouvè kò w kale kò w manman. Mèt cho. Antouka, lè a jèn anpil, e n ap mache. Gade yon vye cho sa papa. 3100 moun kanpe flat. E pou sa yo rayi m dan wi. Nou konnen. Avèk lajan pèp la, lajan ti malerèz yo, ti malere yo, modèl vi nou wè Izo ap montre sou entènèt la. Yon jèn ki al lekòl, ki fè plis ke 14 an lekòl, anpil fwa vi Izo ap mennen an, m garanti w, yon nèg ki fè tout tan sa lekòl, menm pafwa, menm tèt li l pa ka bay manje. Leta sa yo ki nan peyi a. Kòman nou santi nou mesye? Kòman nou santi nou? Pandansetan, Izo se al pran lòt fi lòt peyi pou vin gaspiye kòb ti malere ti malerèz yo. Kòman nou santi nou mesye leta iresponsab sa yo? Mesye, li lè li tan pou nou di ase. Pandansetan nou konn kot Izo ye. Pandansetan nou konn kote tout jan de aktivite sa yo ap fèt, poukisa nou pa rive sou Izo, nou pa pran Izo? E ti jèn ki al lekòl yo, kòman y ap santi yo, ki avni yo demen? Bon, kidonk, nou p ap twò antre nan politik, mesye, li lè li tan pou nou mete sekirite stab nan peyi a, menm jan a tout lòt peyi. Rockstar te tou frape e tchenmay la. Rockstar fè konnen, sispann pwomote moun ki san talan, gen anpil ti jèn ki konn chante, ki konn danse, poukisa yo pa janm pwomote yo, se toujou se moun san talan yo toujou ap pwomote. Mwen pral kite nou tande kijan Rockstar peyi a t ap pale sou dosye sa. Pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou chak fwa m poste yon videyo pou ka jwenn notifikasyon sa. E lè w like videyo sa, ou bay opinyon nan espas kòmantè a, waw, nou apresye sa anpil. Mwen felisite w paske ou vle ede nou kontinye. Ann al tande plis detay ak Rockstar peyi a. Pou yon peyi fini nan eta sa, pou talan pa ka jwe, kounye a pou Jenny Queen ap jwe nan figi moun, kounye a pou Blondedy ap jwe nan figi moun, kounye a pou vye Shassy ap jwe. Hein, kounye a pou vye Shassy ap ranse nan figi moun, kounye a pou vye Florence tèt anba ap ranse nan figi moun, kounye a pou Natacha mande 8000 dola pou l al jwe. Bon, mesye, bagay sa pou weekend nan, mesye. Tonnè boule m ba sa pou m di. Bon, mesye, pou Natacha mande 8000 dola, mwen, tonnè, mwen m pwomotè sa, m t ap ba Natacha 8000 dola. Te mande Bondye m pèdi tout sa m posede. M t ap ba Natacha 8000 dola. Epi m fè yon gwoup vakabon kanpe devan m fè bat Natacha pou dezòd. Bon, kisa Natacha pral chante? Èske Natacha gen djaz? Konbyen mizisyen l pral peye? Kisa Natacha fè? Konbyen mizik k ap mache Natacha genyen? M pa konbyen hit Natacha genyen? Pou Natacha mande 8000 dola. Bon, mwen menm, bon, li te ka mande 80 000 dola, wi. Li te ka mande 200 000 dola. Li pa ka konsa, mesye. Ou wè, m fache, m p ap ri non jodi a la. M pa nan ri jodi a la. La biznis sa fò l chanje. Kounye a, talè w pral tande la Fednaelle pral fè mizik, Fednaelle pral jwe tou. Kounye a, talè w tande Fednaelle pral jwe, kounye a pou yon pwomotè pa pè w pa krent, ou rale Jenny Queen, Blondedy, pral ranse nan figi moun. Mesye, kounye a nou pral di, oh wi, oh nèg sa ri, nèg sa tou ap joure, oh nèg sa se, kiyès m egri a la? Ki moun pral egri nan biznis sa la? Ki moun pral egri nan biznis sa la? Kounye a tou pral tande wi nèg sa, li tou ap joure, e joure l ap joure. Non! Pou mizè m pase m atis, pou imilyasyon m pran m atis. Kounye a pou moun annik demen maten li pral annik rive sou Facebook li pral tonbe gouyo pou atis, vin ranse nan figi moun, kounye a vye Jenny Queen tèt anba k ap pase krèm sou li, kounye a vye Blondedy fo bounda k ap achte jwèt pou D-Perfect, si, kounye a pou vye Shassy tèt anba nan diskisyon avèk Florence, kounye a Florence, kounye a pakèt bann medam tèt anba, pa gen youn ki gen talan ladann. On pakèt medam tèt anba, pa gen youn ki gen talan, pa gen, men m di nou sa, rayi chyen an ti dan l blan. Natacha konn chante ke tout wi. Menm si mwen ba Natacha baton la, Natacha konn chante ke tout moun sa yo nèt wi, Florence, Blondedy, Shassy, Jenny Queen, tout sa yo. Natacha bon ke tout wi, e fanm Natacha k pa bon wi. Men aprè sa, Natacha bon ke tout wi. Yo di m la planta ke, la planta kanni, m di w sa, la planta Roberto, m ta mete yo menm kote, m rache ponyèt yo menm lè, kòm de granmoun sanwont. Kòm, ou pa wè T-Vice fini, ou pa wè Roberto ap goumen a T-Vice toujou? Ou pa wè T-Vice fini, lage yon albòm la, yon albòm tèt anba. Ou pa wè Roberto ap goumen a T-Vice toujou? Se menm jan avèk la planta wi. La planta Roberto, e menm, m ta mete yo menm kote wi. Men kòmsi nèg yo pa admèt yo fini. La planta fini, e nini. Ou fini gason m fon lòt bagay. Al travay Jacksonville chaje travay oubyen al Indianapolis al chaje travay al fè djòb sekirite. Fini e fini, fini jan moun yo konn di a, fini e nini. Ou fini. Anyen foli joure moun, atake tout moun, tan w pase, fou fon lòt bagay. Sa vle di dosye la planta. Ban m fè 2 kout djo nan poul la. Kounye a, yo pral achte sa tou wi pou yo bwè dlo. Antouka, m ap fè 2 kout djo nan poul la. Yeah. Antouka, e lè ap mache la, e jan sa ye, manman pitit mare vant, e 3100 moun kanpe flat, e n ap reantre nan dosye. Dosye sa a, e pa dosye k piti, e pa dosye k timoun. E dosye Guy Wewe, e k ap mande fanm pati entim yo, e k ap di fi voye foto tete pou yo, k ap mande foto anba yo. Se sa Guy Wewe ap fè sou entènèt la. Depi yon fanm vin fè pwomosyon nan men l, l ap file fanm nan, l ap mande fanm nan foto. Se sa Guy Wewe ap fè sou entènèt la, l ap mande fanm foto. Kounye a vye abitan sa, e fanm sa k rele Riri a, ki manje pi fò kòb Guy Wewe. Men pwoblèm nèg yo la, se pou fanm. 3100 moun kanpe flat. Antouka, e jan sa ye la, se pou sa nèg yo ap goumen, nèg yo ap goumen pou fanm. M retounen a dosye sa ankò. E dosye sa n ap tounen avè l ankò. N ap tounen a dosye sa, n ap retounen avè l ankò. Guy Wewe, Laplanta ap goumen pou yon fanm ki rele Riri. Yon fanm ki rele Riri, men yo di m li trè dous tou wi. Yo di m lanbi a trè bon tou wi. Men si m tande non vye. Men yo di m li fè ti cho, yo di m li fè ti cho madivin li trè byen tou wi papa. M ta jwenn li mwen, m jwenn yon vye cho. Mwen m ta jwenn li m jwenn yon vye cho ki te mele m mwen, m t ap pran yon vye cho tou mwen. E pa bliye, e yo di m lanbi a trè bon. E la l pran, se la l manje tout kòb towo k rele Guy Wewe a. Bon, men m di nou sa deja. Kisa Guy Wewe sot Pòdepè a, m kwè, a 20 an. Guy Wewe sot Pòdepè a 20 an. Kisa Guy Wewe konn nan fanm? Kote Guy te gen tan pou l al sou pay, pou l al kraze sou pay lè l sot lekòl, pou l al sou pay? Bagay sa yo, Guy Wewe pa konnen yo. Mouvman sou pay pou al kraze sou pay. Lè desanm pou al kraze 100 dola, 500 goud ap pran nenpòt 5 a 7 kraze. Epòk pa m nan li te 5 dola. Epòk m t ap grandi Pòtoprens, li te 10 dola pou desanm. Lè desanm li 10. Men, ou konnen depi pa gen fèt li 5. Epòk pa m nan li te 5. Mwen gen lè m desann a 500 goud. M pase pou 500 goud kraze. Apre sa, m moute m al dòmi. M pran yon vye Bavaria. Epi m moute m al dòmi. E konsa l te lontan. Lè te gen Pòtoprens. Lè te gen Pòtoprens desanm, tout ti jèn gason ap kraze wi. Epòk sa nèg pa gen ti fanm frè. Se desann sou pay al kraze wi. Ou gon 500 goud nan men w, epi ou pran pou 500 goud, oubyen ou pran pou 250 goud, oubyen ou kite rès pou pran yon vye byè pou moute w al dòmi, epi 31 desanm ankò, w al frape, premye janvye pran w deyò, epi w moute. Bagay sa yo, Guy Wewe pa t konnen yo. Bagay sa yo, Guy Wewe pa t konnen yo. E kòmsi w ap grandi nan Pòtoprens, lè desanm rive, ou pral kraze moun. Mwen menm lè desanm rive, m ap fè fèt. Apre sa m vin kafetyè vil la, apre sa m gwo pent peyi a. Men se ti desanm mwen m pral fè ti kraze m, m gon vye 500 goud nan men m se wa. M pran pou yon 250 goud kraze, m ka fè yon 5 kraze. M pase la, m gade sa la, m fè yon grenn kraze, m tounen la, m fè yon grenn kraze. Non, li te moute, li te moute. Desanm ni 10. Men, desanm ni 10. Men, di, men, desanm ni 10. Kote vye Guy Wewe te konn bagay sa yo? E vye abitan grandi Pòdepè, vin Pòtoprens an granmoun. Hein? Vin Pòtoprens nan granmoun. Bon, kote vye fatra Guy Wewe konn bagay sa yo? Hein? Kote fatra k rele Guy Wewe konn bagay sa yo? Nan kraze moun, nan al sou pay, nan achte rad sou pay. Pandan w al achte rad sou pay, ou tou al fè yon vye kraze kay gwo manman. Kote nèg sa yo konn bagay sa yo? Wi, non, m pa konnen, epòk pa m nan papa. Li te, yeah, li te di, non, li te 10 dola. Yeah, li te 50 goud, wi. Hein? Li te 5 dola. Desanm li moute 50 goud. Wi, ou konnen, desanm, tout nèg pral kraze. Tout nèg. M sonje m fon nèg, m sonje m fon nèg mechanste, m fè nèg yon mechanste, papa. Nou, epòk sa, m te Fermat, papa. Nou di nèg la, nou pral kraze. M di misye pase pwa l. Misye fin pase pwa. M di misye monchè n pa pral ankò non. Tout nèg ap chofe n pral kraze. Nou di misye monchè. Tout nèg, pwa tout nèg sou dife papa. Al met pwa sou dife non papa. Misye kouri al met pwa l sou dife. E lè misye vini di, a monchè nou pa pral ankò non papa. Li nou di nou pa soti. E gwo koze papa. E bèl epòk nan Pòtoprens. E bèl epòk lè nou t ap grandi nan Pòtoprens. A 250 goud monchè. Ou kraze monchè. Ou gen 250 goud nan men w frè. Pa de kraze w bay non frè. 500 goud papa w chanpyon wi papa. Pa de kraze ki te gen epòk sa. Men kounye a Pòtoprens fini monchè. Kounye a tout nèg a zam nan men yo. Ou pa ka pran plezi, ou pa ka fè anyen. Papa, papa, te gon epòk tout nèg se desann lavil al bwè bon ji papa. Al bwè bon ji epi moute lakay ou. Pa gen plezi sa yo ankò mesye. Epòk. Yon gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a e se te yon gran plèzi pou m te pote videyo sa pou nou. Pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w, pou plis moun kapab wè li. Babay tout moun, m ale, n ap kwaze touswit pou yon lòt nouvo videyo sou menm chanèl la.